ye? Papa, m pa gen kontwòl Benson menm, a. Monchè, nou pa sou anyen la menm. Sèl Benson sèlman ki ka jere. A? M pran kou anpil wi menn. Wè, wè, m prèske fè konsa sèlman. Ki bò l ap soti la? E, medam, sa k genyen? May yon kout Oh, oh, nou t ap tann la wi, sa k genyen? Sa k genyen? Sa k genyen la? Oh, nou poze, sa k genyen? Kon bagay yo ye. Medam, kounye a nou menm m ap tann espwa nou m genyen bagay nan bendo a, m pa di nou anyen. Mwen menm m pa sou anyen medam. Menm gwòg m pa ka bwè non menn. M pa sou anyen menm non. Si nou konn jere w kounye a nou pa sou anyen, ou ka jere nou kounye a. Nou pa konnen, nou konnen m pa yon fake medam. Si m te genyen m ap ba nou menm. M ap jere nou menm. Ah medam, ann banm di nou sa k pase la. Nou chak ap fè yon pakou sa k genyen an, sa k genyen an la se pa lòt menm sa n panse. Ap fè dyagonal mwen m fè isi, kouman sa k tonbe an Men ti fig mi sa la, se m ka bay medam yo ladan mesye. Hein? Se m ka bay yo ladan. Oh, medam, ah, shake body, m pa jwenn anyen. Eh, anyen menm, ba yo dwòl, medam. Ba yo vrèman dwòl, men. Gad apre sa pafen medam. Ou konnen matant mwen toujou voye bon ti bagay mwen. Oh matant mwen, non, matant mwen toujou voye bon ti bagay mwen men, bon ti pafen men. On pafen cheri a, oh. Bon bagay la pa vanse men. On pafen matant mwen voye pou mwen pou desanm nan wi men. A vle di gen pafen fig mi men. Oh matant mwen voye m lwil, matant mwen renmen nou men, nan fanmi an men. Yo matant mwen voye ti pafen mwen men. Ti pafen fig mi men. Benson, m pa pran soti anba bwa non, m pran soti sou. Non, ah pa jwe avè, e sou mwen pafen menm cheri, sa w ap di konsa. Paske matant mwen te pot mwen medam. Granmay, la pot ban mwen. Ok. Ok. Wi. Se medam yo soti pou manje nan fig menm nan mesye. Sa pa ka pa fè fig mi. M si ke Benson gon bagay. E fig mi a pen l ap manje la, li wè nou la, l sere. Ann fon ti rete la, n ap swiv. Ou wè sa m t ap di w la? Ann al dezame misye. Oh, Benson! Oh, M pa santi bon tou mwen. Men zen.